Konbyen 7 fevriye n pase deja? Sa pral pase ankò. Sa m bay 7 fevriye regle pou mwen? Monchè entènot, fanatik, Jackson Jean Jean toujou an premye nan vi m, s on plezi pou m retwouve m avè nou. Pozitivman, m ap reponn ou, piske dans la forme et dans le fond, se sa w rele sante. Mwen santi moralman, espirityèlman, fizikman, m kòrèk. Donk, mèsi a Granmèt la, paske se sèl li menm ki kapab provide modèl bagay sa a ke yon nèg bezwen pou fonksyone, la sante. Se byen sa, e jodi a nou vini isit la e nan yon konjonkti espesyal, e piske nou ap apwoche de 7 fevriye, yon dat istorik pou peyi Dayiti. E kòm nou konnen ou menm ou se yon lidè politik e ou se yon ansyen senatè, e ou se yon moun nou wè ki gen yon lòt vizyon, yon lòt apwòch pa rapò a jan ke y ap fè peyi. Donk nou te twouve l nesesè pou nou te kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk ou e pou l te kapab di nou ki lèkti ke ou fè de sa k ap pase nan moman an nan peyi a. Bon, m ap reponn ou a yon tèm mizik e nan yon kesyon frajil ke w poze, ki politik. Kite konpa mache. Kite konpa mache a se yon tèm lè djaz la ap byen mache, tout moun ap danse, tout mizisyen cool. Epi ou rann ou kont ke ou pa bezwen fè koda, ou pa bezwen fè brik non pli. Kite konpa mache. Paske jan tout moun alèz la a, gade byen pou wè, tout moun alèz, ni dirijan, ni dirije, tout moun alèz. Donk kite konpa mache. Pa kontrarye djaz la. Kite konpa mache. Anbasad amerikèn kòm basis, anbasad de Frans kòm gitaris, anbasad de Kanada kòm gongis, le Core Group kòm òkès, pèp ayisyen kòm dansè, e gouvènman ayisyen kòm manadjè. Jan djaz ap jwe la, se kite konpa mache. Tout moun anfòm. Bon, èske an reyalite nou kapab di tout moun anfòm? Bon, petèt nou te kapab plis di pou lè politisyen e pou sa ki nan pouvwa yo, tout bagay ka petèt anfòm. Men, e kòm ou konnen, e ki sosyete ke nou genyen? Tout moun. Pa gen youn. Ou wè, piga nou janm, youn nan erè n ap fè kòm medya, panse ke gen yon moun ki pa koupab nan sa k ap fèt la. Ou di mwens gen yon moun ki pa okouran. Pa gen yon moun la ki pa okouran. Se yon bèf yo tiye. Enpe moun ap manje vyann nan boukannen, enpe ap manje l bouyi, enpe ap manje l fri, enpe ap bwè bouyon zo yo. Tout moun enplike. Tout moun konplis. E se sa k fè w wè chak ap eseye akize yon lòt. Se yon gwo pyèj nou pran ladan l la. E fò w fò pou w konprann li. M ta renmen pa egzanp, m pral pran egzanp senp avè w. Ou wè jan y ap dekriye Lanmò 100 jou kòm mechan, kòm diskretat, eksetera. Ou wè m pran misye espesyalman. Paske misye se yon nèg m twouve misye dote don karaktè kòmsi m ta di w se yon nèg ki gon karaktè. Misye asime. Misye asime. Depi nan non misye. Jiska nan aksyon l. M pa vle moun kòmsi m ta di w, m pa konnen misye non. Ou wè m pran misye ankò kòm egzanp e chak fwa m ap pran misye kòm egzanp. Men. M ta renmen ke misye ap fè yon gouvènman kounye a la pou wè konbyen nèg a kravat, konbyen nèg a diplòm ki pase nan de gran inivèsite k ap pral pote CV ba li pou fè yon gouvènman. Ou di yon gwo koze la wi. Wi, m pran lanmò 100 jou ankò. Paske se sèl nèg m pran chans lonmen non li jan m vle paske m gade misye. Mwen wè nan misye, mwen wè misye yon nèg k asime aksyon l. Ke l mal, ke l byen. Se pa mwen k pral di si l mal, si l byen. Men m di w, kite misye di ke l ap fè yon gouvèneman e ke Ayisyen konstate ke nan gouvènman sa, premye minis lan ap gen biwo, premye minis la ap gen machin, premye minis la ap gen sirèn, E ke gouvènman an, chak nèg ap gon kabinè nòmal. Enkli pèp la. A pral gen bouyon 31 desanm pou wè konbyen nèg a kravat, konbyen nèg a diplòm, konbyen nèg avèk gran konesans k ap pote CV Kwadèboukè. Donk, yon moun, lè moun sa yo konsa, ou pa kab vin eksplike m ke gon bagay yo pa konnen. Sa vle di nan mizè ke tout Ayisyen ye a la. Tout Ayisyen konnen. E tout konprann. Ni sa k lòtbò, ni sa k isi. Men kisa n ta dwe fè menm petèt ki te kapab vini avèk yon soulèvman bò kote Ayisyen oubyen ki te kapab ba nou yon lòt sosyete pou nou te kapab reflechi yon lòt jan? Nou gen yon pwoblèm ki, si l pa rezoud, nou p ap janm konprann. E li ka pran de jenerasyon ankò anvan pwoblèm sa a resi poze. Yon pwoblèm didantite. Puisque nous, les hommes noirs, nous avons été démantelés par la civilisation blanche. Les Européens qui ont introduit l'esclavage ont pris le temps de démanteler l'homme noir. Donc il va falloir passer à la reconstruction de l'homme noir pour poser les problèmes de l'humanité. Gade gwosè pawòl m ap pale. Daprè ou menm moun ki konn pale fransè yo pa konprann? Bon mwen m pale yon langaj ki tèlman senp e klè. Menm moun ki pa pale fransè yo pa konprann sa m di an. Que l'homme noir a été démantelé par une civilisation et ça demande une reconstruction de l'homme noir. Donk pou rekonstwi l'homme noir, Premye sa pou w fè, se pou w chèche rejwenn avèk d'autres noirs debout. Il faut ke gon rekoneksyon d'on peyi nwa kankou Ayiti a ce continent noir qui est l'Afrique. Bon, sa yon moun pa ka konprann la. Ou janm wè Ayisyen, depi w pale Ayisyen de sa, nèg Jak la, se toujou ap pale fatra. Ou pral wè gen moun k ap fè kòmantè de la, ou pral wè yon kòmantè don idyo ki di w, Viv papa m! Paske se la l ye. Viv papa m! Papa m tèl dat. Paske ces idiots là refusent de comprendre que le problème nan dimansyon l ye la a, pi gwo kado pou yo fè Ayisyen se fèmen dyòl yo. Ces idiots qui ne comprennent rien de ce qui est en train de se passer. Pi gwo kado pou yo ta fè se fèmen bouch yo, bon vwala ke se yo, depi ou louvri yon mikwo se yo ki pale anvan. Donk, ou twouve ke libète d'expression an, yo te ba li twò bonè a pèp sa a? Yo pa menm bay li. Sèjousi, sèjousi se grav. M pral di w, lontan, lè m te konn ap ekri mizik, fò w ekri mizik lan pou al verifye gramatikalman si tout est bien. Fò w ekri mizik lan pou fè lòt moun, kòmsi m ta di w ki nan anviwònman w tande, gade. Anvan finalman ke w adopte l, epi yon jou pou w pibliye l. E lè w pibliye l la, radyo k ap jwe l la, se yon radyo ki abilite a jwe ke sa ki bon. Epi, sa k pi bèl la, se ke a sèt epòk, e depi yo di yon bagay jwe sèlman nan radyo, tout moun di se vre. Lè gon pawòl ki sòti, yo mande, kote w tande sa? Yo di w nan radyo wi m tande l. Radyo te kredib. Radyo te kredib. Bon kounye a lè w tande l nan radyo se lè sa l pa vle di anyen menm. Paske se nan radyo yo fè manti. Le pire c'est que moun ki fè manti an, l annik fè manti an, l konnen l fè manti epi l lage l a la segond. Avèk yon bagay ki rele TikTok, yon teknoloji ki rele Facebook, yon lòt ki rele Instagram. Sa vle di ke sa l lage a, li lage l a la segond e fè kantite dega pou l fè a la segond. Le tan ke yo konstate ke se te manti, dega a fin fèt. Sa k pi komik lan, ou pa janm gen chans rezoud yon pwoblèm ki pase pa pòt sa, paske toujou gen yon lòt pwoblèm, se hit aprè hit. Nou pa wè sou rezo sosyo, chak fwa ou fè yon hit, pa wè yon lòt kouvri l a yon hit, men pa janm gen youn nan pwoblèm ke yo poze sou rezo sosyo ki rezoud. Donk, kapasite nou, antanke òm demantle, pou nou apreyande yon zam tankou la teknoloji de la kominikasyon pou rezoud de pwoblèm fondamantal ki egziste depi si lontan. Paske teknoloji a kominikasyon an se yon zam ke l te toujou ye. Li pa done a tout moun pou pran lapawòl. E sa k ap pase jodi a la? Menm bèbè vle pale. Paske gon bann moun m wè k ap pale, sa y ap di yo, se pa, se bagay kòmsi m ta di w yo pa t janm dwe panse. Bon, vwala ke yo panse l, yo di l. Tò y ap fè. Tò y ap fè. M pral pran yon bagay. M pral fè yon zen avè nou la paske mwen m ap chèche, m ap chèche chalè menm. Paske gon gwo bagay ke Edo Zenny sot pran ladann la, yon pawòl Toya ki di yon bagay, epi Edo al pran l a kontrepye. Epi tout moun, ah, Edo, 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 bon pou mouri, viv Toya, viv 18, dadada, Toya, kontinye, dadadada. Ah, yo pa konprann sa k fè bagay Toya a fè siksè. E menm Toya, jan m wè Toya ap ouvè kò l la la pou li menm. Sa k fè bagay li a fè siksè, se paske sa l di a bon. A sa l di a pa bon. Eksplike nou non. Sa l di a pa bon. Men w konn poukisa tout moun bat bravo pou li? Hèn ki genyen nan kè sosyete a pou politisyen fè nenpòt moun ki pale yon politisyen mal, y ap bat bravo pou ou. Donk piga Toya konprann se mennen l ap mennen, se sa l di a ki bon. Se hèn ki genyen nan kè nasyon an pou politisyen. E se pa pou di w pou entèl ou pou entèl non, de manyè jeneral. E hèn sa a ki afiche a, se rezilta pwoblèm didantite a. Se rezilta pwoblèm didantite a ki fè hèn sa egziste. Ou te mèt blanch kòm lanèj, depi w gen malè w aksepte te pran yon pòs politik. Senatè, depite, majistra, ok, ou pa wè jan Toya adrese pwoblèm nan? Ke tout, bon, m pa gen pwoblèm. M ta renmen Toya vin prezidan de la repiblik pou m wè lè l bezwen voye pitit li fè tèl syans ki pa egziste an Ayiti, èske se an Ayiti ke l pral fè l? Se tankou m ta di w, jan Toya pale a, li retire Ayiti dan lemond. Se kòmsi se sèl Ayiti ki pou gen yon, ou wè sa, ou wè lwa sa se lwa ki egziste nan okenn lòt peyi? Non, pa gen sa. Men èske ou pa panse tou se paske e tèlman l wè pifò dirijan yo e tout fanmi yo e pafwa e menm gen de dirijan, de minis ou wè yo vin travay la kon wikenn lan rive ale? Ben m ap di w yon ti bagay, m ap tann Toya prezidan oubyen lè l minis pou m wè sa l ap fè. Paske, e se yonn nan bagay ke l pral fè fas a li wi, si l pa kouri remedye l, pou l ranje sa l ap di a, paske sa l di a, li yon verite tou natirèl pou yon moun k ap fè peyi. Men sa Toya vle di, pran responsabilite w. Si w ap fè peyi, fè peyi. Se sa Toya ta vle di. Men, malchans pou Toya, bagay la fè yon gwo eko, paske rezon k fè l fè eko yo, se paske nasyon an gon hèn ke l devlope pou politisyen, nenpòt moun ki pale yon politisyen mal, y ap bat bravo pou ou. Paske le politicien haïtien joue le rôle de commandeur. Le commandeur n'a jamais été aimé par l'esclave. Puisque le Core Group, c'est le colon. Ce système esclavagiste qui a démantelé l'homme noir, mete w an fas yon reyalite ke w pa ka rayi moun k ap ba w kout frèt la. Or, tous nos élus, tous nos dirigeants jouent le rôle de commandeur. Ils reçoivent des ordres de l'ambassade, des ambassades. Or, les ambassadeurs sont les représentants des colons. Bon, gade yon bagay ou di klè konsa, moun nan tande l, men li di, a wi, a wi, m tande l, men, men what? Bon, ou tande l, ou pa poze l kòm pwoblèm. Ou tande l nan konpòtman w, ou pa eseye an nou rezoud pwoblèm nan. E sa k fè w menm gen yon slogan nan mouvman m nan, Sa k konprann ann ale. Pase m wè gen de lè ou di yon pawòl epi gen 100 moun la, 2 sèlman k konprann. Mwen, m pa wè bagay la kankou yon dat. Se pa dat ki fè evènman. Se evènman ki valorize dat. Se pa paske 24 desanm s on bèl dat, se paske se fèt Nwèl li ye. Donk se aksyon w poze nan dat la ki bay dat la valè. Donk si aksyon ki poze 7 fevriye a pa gen yon valè pwopòsyonèl, dat la san valè. Konbyen 7 fevriye n pase deja? Sa pral pase ankò. Sa m bay 7 fevriye regle pou mwen. L ap on dat. Menm jan avèk on lendi. Menm jan avèk on madi, on mèkredi. Menm jan avèk on premye, on de, on twa. Paske aksyon k pou poze anndan dat sa a, kondisyon pa reyini pou l yon aksyon ki gen kenn moralite, kenn valè. Apre sa nèg sa yo fin fè la, oubyen ap fè la, menm si w pran yon lòt gwoup ou mete, si y ap kontinye fè menm bagay la, se 7 fevriye ane pwochèn, se pase moun nan tenten. Se pa dat la k enterese m. Wè m fè yon mizik ki adrese yon omaj a Ibrahim Traoré. Oh! Gen nèg ki di m pa wont, m gen 58 an, m ap rann omaj a yon nèg ki gen 36. Gen nèg ki di m pa konn Ibrahim Traoré, m pa fè mizik la pou papa yo pito, e gade, se papa yo pou m te di nan mizik la. Yo pa menm prete atansyon. Peu de moun ki prete atansyon yo, ou ka wè sèl sa yo fè yo plenn. Hum, misye di pawòl la wi. Men ou poko janm wè pèsonn ki pre pou al konprann ke mizik lan rele Fils de liberté. Al tape. Ke w renmen m, ke w pa renmen m. Al sou YouTube tape Fils de liberté, tande mizik la pou w wè. Li rele Fils de liberté. Libète, se de sa n ap pale, idantite nou. Libète, quand on dit fils de liberté, on voit Ibrahim Traoré comme probablement une réincarnation de l'empereur Jean-Jacques Dessalines, qui est le père de la liberté. Et j'ai tenté d'associer l'existence de ces deux hommes, yonn en tant que père, yonn en tant que fils, pou fèmen yon parantèz, pou fè ti nèg nwè konprann, anndan parantèz sa, men kijan nou dwe konpòte nou. Yo pa gen dimansyon sa. Ou pa fè mizik la pou papa m pito? Ou pa chante papa m, w ap vin chante, ou se trèt. M gade yo, m tande yo, m di, wè nou menm. M ap di sa m ap di a, paske jis kounye a y ap pale de Nostradamus. Yo rele l pwofesi de Nostradamus, paske gen de bagay ke l te di, ki 2000 an apre, k ap egzekite. Petèt se yon jenerasyon 2000 an, 3000 an apre ki pral di, mesye, Jak te di nou sa. Jak te di nou sa. Se yon retou vè Lafrik, se yon retou vè la rasin, puiske menm Toussaint Louverture, lè l ap tonbe dans ces moments fatidiques, li ta pwononse cette phrase, les racines profondes et nombreuses dont il a parlé, se rasin sa yo ke nou ta dwe reprezante pou pèmèt ke nou reprann karaktè nou, idantite nou, pou nou ka poze pwoblèm ras nou an, pou nou reprann inisyativ istorik ki te kanpe par l'assassinat de l'empereur Jean-Jacques Dessalines en 1806, qui était de bâtir une nation libre sur des valeurs justes et équitables. Surtout la prospérité des Noirs, par les Noirs, pour les Noirs, dans un pays noir. Ki kote nou pral twouve moun sa? Èske l fasil tou pou nou twouve li pa rapò avèk doktrin Monroe a ki ap fè chemen ni nan Amerik lan, ki ap kwense sa k piti yo pou pèmèt yo avanse pi lwen? E sitou nou gen yon kouch e nan sosyete an ki ap fè politik, prèske moun sa yo, yo menm, yo pa gade dèyè, senpleman yo jis gade kote y ap met pye yo, kote fanmi yo, pitit yo ap met pye yo, kote tou yo ka jwenn pi fasil pou yo bat bouch la. Kote n ap jwenn moun sa yo menm pou n ta konstwi imaj sosyete n ap bezwen an ki soti nan desandan Afrik la menm? A pa mwen. A pa mwen. Men li pa sifi pou m di men mwen. Fòk ou fè chwa a tou. Nou jwenn li wi. Nou jwenn li e nou jwenn li plizyè fwa. Men chak fwa nou jwenn li, nou pran plezi menm di se pa li. Peyi a. Pa okipe w. Li gen dwa pase tou dous. E menm si l ta pase a twoub, aprè la tanpèt va revenir le calme, trankilman. Nou wè plizyè lidè deja anonse mouvman. Èske w panse ka pase trè kalm? An Ayiti gon gwo pwoblèm. Tout nèg ou wè k ap pale yo, y ap fè konpetisyon pou konn kiyès ki pi gwo manm CIA. Men li travay pou an menm patwon. Tout nèg ou wè k ap fè politik la, yo la k ap di yo pral kraze, yo ka brize, yo ka brize, yo ka kraze, yo ka, ils travaillent pour eux-mêmes, pa twò. Y ap wè kiyès ki pi gwo manm CIA. E se sa k fè w wè yo mouri konsa. Se sa k fè w wè yo pa nan prizon. Pi fò nan yo, se yo sot nan prizon, gen nan yo ki pral nan prizon, gen nan yo ki nan sèkèy, gen nan yo ki jwe a la mò, gen nan yo ki jwe a la viktim. Men le jeu du politicien haïtien n'a d'autre destination que fè patwon an konnen kiyès ki ka bay pi bon sèvis. Donk mwen m pa okipe nèg sa yo k ap pale. Nan 3 dènye deseni ki sot pase yo la, prèske nou wè majorite moun ki brige yon pòs nan peyi a, se prèske pitit blan an oubyen anba vant blan an soti, oubyen li gen yon poupale avèk blan an pou yo defini yon bagay. Antanke ou menm ki se yon lidè vivan, yon lidè ki ap pwone pou n te kapab retounen nan vrè nesans nou, èske w panse ke blan sa a pa pral rejwenn ou oubyen èske ou panse tou ke ou kapab jwenn api popilasyon an san blan an? Popilasyon an, m di w l ap bwè bouyon an. Sa vle di ke m gade pèp ayisyen an k ap bwè bouyon bèf la. Konprann? Pa nesesite ou pa chwa. Men bèf la se menm bèf anpwazone ke y ap vann nan, ke enpe ap manje griye, enpe ap manje fri, enpe ap manje bouyi. Sa k konprann a konprann. Men, gade byen kounye a, si w vle prezidan, premye minis, kiyès pou w mande? Kiyès ki pou nome w? Ò gen prezidan, gen premye minis. Tèlman gen prezidan, gen 9. Tou le 9, gade kiyès ki nome yo. Gade byen pou nou wè, e wè kote yo nome yo a, m pral ban nou kijan yo nome prezidan nan zòn sa. W ale, blan an lonje yon fòmilè ba ou. Lè l lonje fòmilè a ba ou, se sa k fè w wè te gen otan dakò. Akò Montana, Montano, pin, paw, poul, pil. Yo fè yon regwoupman de tout tandans yo pou yo konnen, pou yo idantifye chak moun yo byen. Kounye a, lè yo fin idantifye tout, yo te gen yon bagay yo ta pral fè a la Lwizyàn, yo te envite m ladan l, m te di yo mèsi, m pa gen paspò. Kou pawòl w ap di la wi, senatè, ou pa gen paspò? Non, m pa gen paspò non. Paspò m, nèg yo sezi paspò m. M prive de paspò wi. Kòman sezi paspò? Se yon lòt detay, m pa bay sa, m pa pale o piblik. Paspò m konfiske kèlke pa. Ou konprann? Bon, antouka, m pa etone de sa. Gen bagay ki pi gwo toujou ke m poko di nou, men mwen m rilaks. E se sa k fè m kanpe sou pozisyon m kanpe a. Kite m di w sa k pase. Lè w al enskri pou w vin prezidan ou premye minis oubyen kèlkeswa djòb yo pral ba ou a, yo gen yon fòmilè yo ba w, li gen pou make kote non w ye, non, prenon, epi apre sa yo mande w fonksyon. E sa k fè w gen de lè blan leve l di entèl se gang. Epi w tande entèl di, a! Men blan di m gang, e blan byen frekan, e. Li bliye ke nan fòmilè l t al ranpli lè l t al nan anbasad amerikèn nan, se li menm a men pa l ki te ekri fonksyon gang. Donk lè blan an bezwen, lè blan an bezwen akize l de gang, blan an al nan fòmilè lan, li di ban m wè, entèl, entèl, youn nan konseye prezidansyèl yo, dadadadada, ok, gang. Alo, e nou pini w, nou cancel viza w poutèt ou gang. Oh non, m pa gang! Epi l di, men vyen vwa. Ou pa wè tout nèg kalme. Vini m pale w, vini wè. Men sa men pa w kote mete gang. Donk se konsa moun prezidan nan peyi Dayiti. Bon, kisa pou m eksplike w moun ki pi klè pase sa pou w ap tann 7 fevriye ou 8 fevriye ou kisa? Kiyès ki pral fè l pou ou? Kijan w pral wè l? Pa gen moun ki ka di lekontrè. Si yon nèg di m lekontrè, vin di m kijan yonn nan nèg sa yo la te prezidan. Èske l t al nan eleksyon? Bon, kounye a la, ann gade Jacques Sauveur kòm prezidan peyi a dans l'avenir. Se kòman ou wè ou te ka mennen peyi a, retire l kote l ye la a? M t ap rantre l nan gè total an deklaran lagè Ozetazini Damerik. Dirèk? Dirèk. Bon, nou pa gen lame. Avèk bout, ou pa wè, lè pa bout bwa ou konn fè lagè, ou te konn gen lame. Ou pa fè l pou genyen non. Ou fè l pou fon gè. Ou di yon gwo koze la wi. Bon m fini wi. M deklare lagè a la plus grande puissance du monde. Poukisa w t ap deklare lagè a? Pou l goumen avè m. Paske fò sa fini apre goumen an, fò yonn nan nou bat lòt. Si l bat mwen pou l konnen apre lagè sa l fè, si m bat li tou apre lagè sa m fè. Bagay senp wi. Moun sòt pa ka konprann sa m ap di a. Non, petèt m panse ou te kapab di ou t ap rebele. M pa nan rebele, m deklare lagè. Nou pa nan faz rebele la ankò. Tout rebelyon pral mete w nan sitiyasyon de kraze san w pa goumen. San pèsonn pa wè ou jis kraze. Non. Ofisyèlman, ouvètman, m deklare lagè kòm premye aksyon Ozetazini Damerik, a la pli grann pwisans. Epi pral gen 2 pwisans. Oubyen m se viktim nan, oubyen yo se venkè a, oubyen si m genyen, e m ka genyen. M pa janm al goumen a yon nèg ke m pa ka bat. Lèzetazini Damerik tèlman fasil pou m bat li. Mwen menm kòm prezidan Dayiti. Yon gè, yon gè entèlektyèl oubyen yon gè kò a kò oubyen yon gè sou tout fòm? M a mete kalifikatif lan nan aksyon m. M a mete kalifikatif lan nan detèminasyon m. M a mete kalifikatif lan nan estrateji m. Men m pale w de gè. Je déclare officiellement la guerre à la plus grande puissance du monde. Jacques, Jacques, ak tout senserite, m ap tou di w sa, li gen moun ki konn ap swiv ou k ap pale. Souvandfwa, li gen moun ki menm di ke ou konn transande, dèfwa ou konn dedouble lè w ap pale. Èske gen yon pa de sa oubyen kòman w wè l? Ase souvan m konn fè entèvyou epi lè m fini m al gade entèvyou yo, m di, oh, gade sa misye di. Petèt ke yo gen rezon. Piske ofon, m se yon jimo. Anpil moun pa konnen sa, mwen grandi pou kont mwen, yo pa konnen sa. Men m se yon jimo ki fèt. E jou m mouri a, se jou m fèt la. Piske frè m nan mouri menm jou m fèt la. Donk ase souvan ke w konn konprann se mwen, se misye. Oubyen se pa mwen, se pa misye. Sa depann, m pa konnen. Men se sèl sa m ka bay kòm eksplikasyon. Men m al trè lwen pou m di sa. Se paske ofon nan rèv mwen, m toujou wè misye. Men gen de fwa tou m ap fonksyone. Gen de bagay madanm mwen di m, pran prekosyon, sispann pale bagay sa yo, w ap rann tèt ou vilnerab. Men ofon, m pa konnen. Sa depan. Si w wè se mwen, se mwen. Si se pa mwen tou, se li. Jis avan nou fini, èske w kapab di nou ki relijyon w? Relijyon se sa m pi pa kwè ladan l. Relijyon se pi gwo malè limanite. E se sa k fè w wè se yon mouvman de klan ke li ye. Relijyon pa fèt pou akòde. Relijyon pa fèt pou moun espirityèl. Gon gwo diferans antre majik e mistik. Eksplike m sa m pa t konn sa. Yon nèg ka konn fè majik epi l pa mistik. Dayè tout gwo liv ou wè nan lavi yo, enkli labib, se youn nan gwo liv majik ki genyen. Piske yon moun gen dwa gen yon bib nan men l, li fè yon lougawou ret sou do kay li. Yon lòt gen menm bib la, lougawou a vole l, manje l, ni li ak tout bib la. Sa depan de fòs espirityèl moun nan. Donk diferans sa gen antre majik e mistik, fò w konprann ke relijyon plis majik ke mistik. Relijyon pa janm vle wè moun espirityèl. Se sa k fè mwen m pa adere a kenn relijyon. Natirèlman nèg nwè, natirèlman desandan de la limyè, natirèlman on nèg ki pa pral di w ke o non di Pè e di Fis e di Sentespri, whatever sa li ye a.